visye, o se pran l vin pran, se ti visye, li pa bay, epi aprè sa w ap vin rele pou mande nan menm sa, nan menm sa w ap di moun nan ap fè visye a, ou rele pou mande ladan ou menm. Ou rele pou mande pou sponsor, ou rele pou mande pou yo ba w perik, ou rele pou ou mande pou yo fè makiyaj nan figi moun k ap fè show pou ou, ou rele pou mande, se menm bagay w ap rele moun visye pou li a, se menm li menm ou rele pou mande pou fè ti grangou ladan l nan. Wi. E menm li menm nan. Kounye a w fache yo fè w malonèt, w ap monte fè live bay kirikoulòm vite gason konyen. Kòman? M pa konprann. E se, oh, 40 an m gen sèl 4 nèg ou konnen m pase? Oh oh. Ou poko gen lis la cheri, se yon lis. Lis la gen gason ladan l wi baby. Si se 4 gason sèlman ou konnen, ou pako konn nèg yo non cheri. Fè yo ba w lis la wi, 4 nèg sèlman. Oh, a 40 an sou tèt mwen pitit dat m nan, m ap pran gason pou se 4 nèg sèlman ou konnen? Ah, gade yon kaka. Sa pa menm 0% nan lis la cheri. Kontinye chache nèg yo. Gade kaka mesye. 4 gason sèlman ou vin avè l. 4 nèg. Ah, ah, ou pa kore Batistè koko m. Pran, m fè wi cheri, m fè anpil. Oh wi, m fè. 4 gason sèlman? Ou menm, ou ladann tou? Ou nan 4 nèg la tou? Kòm m tande yo di w m te panse w ap bay lis nèg mwen. 4 gason sèlman? Gade yon kaka mesye. 4 nèg? Oh, oh, ou poko konn konbyen nèg. Wi cheri, m pran nèg wi. Oh, anpil. Beaucoup de ces petits nègres. Oh, ou pa konn lis la. Yo ba w manti wi cheri. Oh, 4 mouche a 40 an an. Sa vle di ou vin denigre yon fanm 4 nèg sèlman? Gade kaka mesye. Anben m pa t ap pran gason. Ah, rete. Sa yo di w mwen ye la yon pòpèt? 4 nèg a 40 an m nan. Cheri al chita tande, fè yo ba w lis 70, 50, 60, 80 nèg yo. Oh! Ki koze sa pitit? Se gason nou vin pran bò isit. At least ou pa di se fanm. Ou pa fouti di se fanm. Oh gason, 4 gason. Ah ou wè ou vin joure m ak 4 ti grenn gason. Ou vin joure m ak 4 ti grenn gason. 4 ti grenn gason pase. Ah. Monchè, m panse, bon mwen m panse w te pi komedyen ke sa. Ah. Epi w met tèt ou ladan ankò. Ou mete tèt ou wi, ou genlè nan 4 la tou. 4 ti mouche, 4 ti grenn mouche epi tèt ou genlè ladann tou. M t al file w tou ladann. 4 mouche wi. Ah, an bon pran m pou yon pòpèt, m genlè pa t ap pache pran ga. An ben mwen menm se mwen ki te vin ranje peyi a, mesye ban m fè kontwòl nan tèt mwen pou m wè sa m ka sonje konbyen gason. Sa e demi l te ye, li pa tout yon gason. Sa e demi. 4 gason. Ay mwen fè.